Hello guys, hello, hello. This is Benji Peralt. Chilling, chilling, chilling in the car. You know what it is, it's always chilling in the car. I always bring you some motivation. So guys, I hope you have an excellent night, and then for those who are already on the street, so an excellent morning, because you know, I know you cannot stay home. You gotta do something. You gotta make something happening because you gotta bring something on the table. So today, I'm not gonna be long, but I will talk to you about something like most important. So, sa m anvi di w jodi a se pa worry about moun ki kòmsi ki bò kote w ki pa ba w atansyon. Pa worry about moun ki bò kote w ki manke ba w apresyasyon. Ok? But the only thing you have to do is like be grateful because you're living, be grateful because you're breathing. So, santi w fyè paske Letènèl fè w gras, w ap viv toujou e w ap respire toujou. But the difference you have to do is show them love. Menm lè yo pa show you love, show them love. Montre yo ke ou konn renmen moun, ou konn apresye moun, e moun ki bò kote w la gen valè, menm lè yo menm yo pa ba w valè. Paske sa ki enpòtan se ke most of the time, nou ap atann yon bagay de yon moun ke moun nan pa genyen. Moun pa ka ofri w sa l pa genyen. Are you listening? Ban m redi l ankò. People cannot give you what they don't have. Ann pran egzanp, w al kay yon moun, moun nan pa gen diri, li pa gen diri kwit oubyen whatever sa l genyen, li pa ka ofri w manje. Oubyen li pa gen manje sou dife a, li pa gen manje nan frijidè, li pa ka ofri w anyen. Sa l genyen an, si se yon soda l genyen, l ap ofri w soda. Si se yon dlo l genyen, l ap ofri w yon dlo. So, make sure ke ou konprann sitiyasyon sa. Paske dèfwa nou blame moun nan, oh, entèl konnen kiyès mwen ye, sesi sela, and then li pa care, li pa desi. Ok, I understand that. But, èske entèl sa w ap pale de li a, èske entèl sa ou ensinye a, li menm, li gen kapasite pou l ofri w sa w bezwen an? Èske entèl sa li menm, li gen posibilite pou l ta ba w sa w ap chache a? I don't know if you understand. It's serious. That's serious. People cannot give you what they don't have. They cannot offer you something that they can't even afford, or they can't even think about, or they can't even know, like, check the price. Because everything in that world has a price. Everything in that world gen yon pri. Tout bagay sou latè gen yon pri. Li ka vann 1 cents, 25 cents, 50 cents, 1 dola, jiska 1 milyon dola. Men gon bagay ou pa janm poze kesyon. Bondye ba w lavi, li ba w respirasyon, li pa koute w yon goud. So just be grateful. Don't care about what it is, what they offer you, what they can offer you, what they can show you, what they can appreciate from you. Don't even care about that. So thinking about your tomorrow, thinking about your future, like, spend time on you by thinking what you're gonna do, what you're gonna be your next move. You see the last video that I posted? Skip it. Skip all that thing. And think about yourself. Gade pou wè pou di, okay, you know what? I spent 25 years in my life, but I don't even know what I did accomplish at the time. But m fè 25 an, m pa konn kisa m akonpli pou 25 an nan. So right now, let me think about myself. Let me think about what I'm gonna do, the next move, what I'm gonna accomplish. So, hey, moun sa ki pa pwouve w oubyen ki pa montre w ke l renmen, ti tan sa w ap tann pou l montre w sa, ou te ka fè yon pakèt bagay avè l. Ok? Moun pa pouse w tou. Yo pa pouse w al pi lwen, poutèt yon sèl rezon. Si yo pouse w twòp, ou p ap gen menm level avè yo. E w ap kòmanse jwenn moun ki pa fè w konfyans. W ap kòmanse jwenn moun ki pa pale avè w. W ap kòmanse jwenn moun ki kòmanse ap degrade w. W ap kòmanse jwenn moun ki kòmanse ap imilye w. W ap kòmanse jwenn moun k ap pale w mal. For one reason. Because they see you moving up. They see you going on the top. So don't worry about that. So thing you have to worry about is like my hard work, my time I'm gonna spend on me, the money I'm gonna spend on myself, and then what it is, what the sacrifice mean for you. Ok? So aprann goumen pou sakrifye tèt ou. E lè w rive on the top, you will see, okay, that sacrifice mean a lot to me. And then, e jan l di nan Bib la, j'ai combattu le bon combat. Kounye a w ka rejwi et tu es dans la joie. Ok? So, moun sa, l ap vin ede aplodi, jan m konn toujou di l nan bagay mwen. L ap vin ede bat bravo pou ou, l ap vin kontan. Men pa bliye se ipokrit yo ye. Pa bliye tou. So, se just vin gade yo vin gade kisa w akonpli a, kiyès ou ye. Epi kounye a la, yo va kòmanse denigre w, y ap kòmanse pale w mal, e yo p ap janm pa pale w mal, paske ou avanse. Si w wè yo pa pale w mal, paske si w wè yo pa pale w mal, se ke w pa avanse. Se ke pa gen okenn mouvman ki fèt. So right now, think about that and then act right. Next move! Let's go! Every time they're talking about you, so think about your next move. Every time they hate you, think about your next move. So spend your time on your next moment, on next move. Next move!